Franchman, m pa ka konprann bagay sa. M pa wè ni Liniz, ni Pèlò. Bagay la pa jwèt non. Imajine Rodrigue di ke Pèlò konplis nan afè bagay ki ap pase an. Imajine m pa wè ni Pèlò ni Liniz. Ah non, depi maten pou m ap travay, ti sanzave yo bay pou Sam nan, m ap bay pou li lakay la. M ap bay pou li mwen. Ki kantite moun? M ap bay pou li lakay la. Hein? Pou m ap travay, e alèz li twò alèz. Kounye a nan mouda ti sanzavèz yo bay pou pita Pèlò a, se nan mouda li ye. Èske Liniz konn sa ki fèt la? M pa ka kwè bagay sa. Bagay sa pa jwèt non. M pa kache di w, m ap pral lakay la pou li. Sa m bliye m p ap fè l. Kote m wè l la, m ap pran l, m frape l atè epi m mete pye sou kou l. Pa okipe w, pa okipe w. Alò, bon, mwen jodi a, e sa m bliye m p ap fè? E sa? Oh, talè. Kòmsi jennonm sa, depi maten m ap redi travay, se la w vin chita. Men èske w konnen sa m genyen? Kisa w genyen? M wè ni ou, ni ou, ni Esni, m wè nou fè sa nou vle isi a. Nou dòmi lè nou vle, nou leve lè nou vle, mwen m ap bourike. Kòmsi e mwen k fout manman nou ak papa nou? Men èske lè gon travay ki pou fèt nou pa fè l? Kisa nou fè a? Sitou pou ou, m wè w pran pòz prensès ou. Prensès ou ye isi a. Vye prens yo bay pou Esni an chita lakay la. Kounye a lè w fini w pral di m ap korije w. Men ou trete m de prensès, ou trete Esni de prens. Oh, talè, e pa prensès ou ye? Mezanmi! Mesye! Mwen sa poko menm 38 jen non. Mwen t ap fin ak tout bagay yo, nèg, fin ak tout ti mango yo, nèg. Ati a yo souse. Ay. M p ap jwenn anyen non. Mèd! Mwen sèl pita pwen e pwen e e e rèn yo wi m toujou wè ki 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 nan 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 eta nou ye a. Vye prens yo bay pou Esni an e chita l chita lakay la. A m menm ba l fè manje konbit la m pa menm kwè l ap pote manje a vini. Epi degaje w, mwen m kòmanse travay la la, m kite lepè ap travay, m bay m ba yon ti kòb pou l travay. Mwen m gentan fin fè tout sa pou m fè, al pou wote rès pengwen yo vin mete nan tè a epi Kou fini fouye tou yo mete pengwen yo. Fè rapid. E èske w pap vini ou menm? Fini. Bon m gentan fin travay wi. Kisa w fè konsa? Oh. Epa miche ap poze m kesyon. Leve pou ale papa. Leve, leve. Bon, bon, bon jodi a. Jodi a. Leve. Ay. Sa e Rodrigue poze tande menn. Ou pa, w ap goumen avè m? Enben me, ban m kout bra. M p ap ba w kout bra men Rodrigue poze, paske ou pa ka ban m presyon menn. Hehey! Bon. Ou, m konn sa k fè w alèz konsa. M konn sa k fè w alèz konsa. N ap fè konplo. N ap fè konplo, granmoun yo fin mouri. Ou mete wa ke pè lò, n ap fè konplo pou nou touye, pou nou touye m tou. Pandan w di m mete ansanm avè pè lò, m sonje se ou ki te di m pè lò konplis nan afè lanmò ba. Imajine m pa wè, nou pa gen kontwòl ni pè lò, ni Liniz, kòman m ka fè antre nan an kontak ansanm avè pè lò? An! Nou pa wè l? Sa yo ko wè, yo kòmanse ap mawon, y ap kite zòn nan. Anben se la wi m di w se yo ki touye, se yo ki touye granmoun yo. Kòman fè kon yo konnen nou, n ap chache konnen kòman granmoun yo mouri an, m tout kote, menm kote m pa wè kote pou m mete kò m tèlman m ap chache pou m konnen kiyès ki touye granmoun yo, epa yo kòmanse mawon. Epa yo kòmanse mawon. Antouka. Anben oke. Sèlman si m konnen pè lò konplis nan lanmò granmoun yo, ni ou ni Esni, se nou k t ap pran pou yo. M ap mete nou tout deyò nan kay la. Epi papye tè yo m kòmanse pa wè yo, m chache yon kote m mete. Epi degaje w al fè sa m voye w fè a pou mwen la. Ok chèf. Afè bagay sa fè m bliye si m gen pou m al travay. Adje! Ah, ban mwen, ban mwen si m ka moute pye sa papa. Mwen si m ka pye sa. Merd! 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 Mouri. M pa fout kite. Merd! Lè m sou. Ah, m fout ba sa vag tande. M pa renmen pase mizè. Bay nan jaden la, m ay pran grèt mwen pou m manje. Lè m fin manje mang, e m ay lakay m. M ay poste m la anvan pase lari sa. Li renmen gen bèl ti grenn k ap pase wi. An pou l ap la pase. Janm chèlbè a la. Mesye, mizè la. Mizè la fè cho. Ouf. Gade kòman zòn nan vin diferan. Tout vye zèb yo fin pouse nan vye tè a mezanmi. M pa konnen menm, genlè pa gen moun pou plante. Mezanmi hey Gade vye pye mango yo mezanmi. Yo fin derachonnen yo pou mwen nan vye tè a. Bon Jezi papa wi. Pa gen bagay ki fè kè mwen fè mwen mal la menm. Yo fin derachonnen tout tè yo kounya la m ap antre nan bouk la. Bon mezanmi papa wi. Jan madan Lik avèk tout se fi Lik te bon menm Jezi papa wi. Ah. Sa pa mal non. Gade, gade pòt, pòt sa non. Ah, ou konnen. Se jèn jan. Oh, jèn jan, ou pa manke sa, wi, nèg. Ay, oh. Ay, la manke m di. Te konsa pito, papa. Menm sa, il an dwat la. Te devan dèyè. Ay. Gade nan miwa m wè si fè m byen. Ay miwa ki pou di m si fè byen. Gade kòman m fre non. Ay miwa gentan montre m li fè m byen nèg. Kounye a la depi lè m fin pran vye nouvèl sa ke moun yo mouri nan bouk la. Bon mezanmi. Oh! Pitit gason wi! Apa w chita la koukout oh! Oh pitit gason wi! Apa w pè wi! Oh pitit gason wi! Epa w pè wi pitit gason wi! Se mwen menm wi! M ta anba lavil la pitit gason mwen, m ta regle kèk bagay, kèk demach pou moun yo. Ti fanm nan te malad. Mezanmi pitit gason mwen. Oh! Apa li pè wi Jezi papa wi! Avanse baba. Ah. Oh, bonjwa. Salut, monsieur. Ah, m pa mesye papa. M pa mesye, yon fanm m ye papa. Salut mesye. Ede m. Salut, demoiselle. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye menm? Ou pa janm vin mal? Yo pa t mande w pou tout moun sa yo non, demwazèl. Yo pa t mande w pou tout moun sa yo, demwazèl. Ah, Jackie pou di w. E kòman w ye menm? Men, ki jan de respektan sa ye? M wè m ap pase, ou pa rekonèt mwen ni an nwa ni an blan, ou kanpe m nan wout mwen. Ah, lavi sa ou bezwen rekonèt moun pou pale avè l. Mwen dyòl an m ke m pa bezwen rekonèt pou m pale avè w, mwen depi m wè w ap pase. M ta sipoze ka pale avè w, dayè m se yon fanm, ou se yon gason. O fout! Sot sa w satan! Tonbe! Pitit gason wen. Oh bon poukisa genlè ti nèg la dwe malad Jezi papa wen. Genlè w gon maladi pitan wen pou m pa konprann ou. Kiyès sa? Oh papa mwen menm pitan wen, mwen menm wen. Non, e pa ou. Ah pitit gason wen oh. Apa ti nèg la pè wen mezanmi. Sa e pa t yon fanm? Wi se mwen menm wi pitit gason wen. M t anba lavil la, m t ay regle kèk bagay pitit gason wen. Oh. Apa ti nèg la pè wen. Vin mete mouda ou la pou nou kapab fon ti koze pitit mwen. Vin mete deyò la pou nou kapab fon ti pale antre nou. Kòman sa nou pral di a? An. Ou pa fanm non ou son fatra. Gade, wè si m t on fatra, nan poul bèl ou ta pran m, poul bèl. A se poul bèl yo konn mete fatra, poul bèl. M pa poul bèl mwen, nan poul bèl ou ta pran m. Wè, wè, men la, sa pon poul bèl. Men lè sa, wè, poul bèl, poul bèl. Wè jodi a, fè m jwenn ake Sofia. Lòtrejou, li fè m pran yon wont kote Rodrick la. Wè, jodi a fè m jwenn ansanm avè l. Oh, se renmen avè m nou. Wa e mwen ki pi dip, m pi dip atè a la wi. Tout nèg yo e mwen, y ap tire ke wa e mwen ki pi dip. Pi dop. Wey, m dop. Ay wey, ay, dip an mwen ti rad dip an. Wè lè m vle m bouche yon pantalon twal djin, epi lè m vle m bouche yon ti pantalon sa, wè ti pantalon sa se 5 goud m achte, li byen chè. E ti vès sa menm ban mwen 1 goud edmi. Ti bagay byen chè sou mwen. Mwen ki pi dip atè a wi. Genlè tèt ou pa bon. Mwen tèt m bon, wè, wè, wi. Wè tèt m. Wi, men ou pa ka di tèt m pa bon, si tèt m pa bon. Nan poul bèl ou ta bwè tèt m. Bon m fin pran tout kalite nouvèl sa yo pitit gason wi. Fò nou pale wi. Pou ka eksplike m kèk bagay paske mwen m pa konprann sa k pase nan bouk la. Mouda ki kite bouk la e ton fòy. Bon w konnen pitan wi. Bon ban m eksplike w pitan wi ou konnen moun yo te fon ti malad anba lavil epi m te fon ti pase wè yo. Epi an pasan wè yo, m vin rete, m vin pa t gen ti aktivite nan men wen, epi timoun yo t ap pran swen kò a pou mwen, m te fon ti rete anba lavil la. Bon pitit gason wen, di m sa k regle nan bouk la menm non. Mezanmi, mwen, ton fòn, tonnè kraze m, tonnè boule m pa fout ka kwè sa, bagay sa m wè a. Bon pitan wen, ou pa ka di sa non. Oh oh. M pran nouvèl yo pitan wen, m pran twòp kalite nouvèl. Di m sa k pase. Tonnè kraze m ou fout pile. Ou pile m. Ou pile m. M pa ka konprann ti nèg la. Prezans ou nan zòn nan fout deranje m. Pran sa Lili, m pran. Kòman ou fè Lè se pa lòt la se sa. Nou li se pongongon nou ye pou mwen. Ti nèg la pale yon jan m pa ka konprann kòman l ap pale. Ou pral konprann talè. M pa ka konprann. Wè si w renmen avè m, w ap gen yon nèg ki dip nan fanmi w, w ap jwenn yon nèg ki toujou e dope epi. Sa k gen la? Wè ou, m ap jwenn ansanm avè w. Wè jodi a, m ap jwenn ansanm avè w. M pa t panse si se yon vye moun konsa w te ye. A bagay sa ye. Ann jwe devan m la non papa. Men, ou pa ka kouri ban m tò konsa ou rive sou mwen. Men, e pa t yon moun konsa m te panse w te ye. Pa sa m tande? Mwen pa fè tout bèl sa. Konsa ke e mesye sa. Pa rele m mesye, pa rele m mesye papa, pa rele m mesye. Se nan wout la m wè li vin kanpe m sou wout mwen wi. Pa rele m mesye, m tande li se pi gwo dripè, dripè, yon pakèt bagay. M tande lò li se pi gwo dripè. Ya m di konsa menm. Nan zòn nan pou m renmen avè l. Mwen ki pi di, bon konnen sa, mwen ki pi di atè a la. M pi di, m toujou dope, wi. A bagay sa, wi, byen chè. Sa byen chè. Sa w di m la? Konsa sa ke mesye sa? On moun tèt cho. Aye mesye, oh, tèt m cho, mwen tèt m bro. E pou mesye l ye non, li di pou m renmen avè l paske m son gason, li son fanm. E pa ri w ap ri. Sa w di m la, kounye a ok. Ban m ba sou li, ban m. Sa w fè m lòtrejou la? Ok, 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 ban m di w yon ti bagay. Kounye a m gentan pa sou ankò. E cheri m renmen w wi. A ou konnen m ti bagay pa anpil, cheri m renmen w. A se mwen ki pi di atè a, m te gentan di sa deja. Mwen ki pi di atè a, bay. Si w renmen avè m, w ap gen yon bon moun nan fanmi w, yon nèg ki toujou dip. Alò m toujou dope, wi. M gon ti tè anba la m ap travay ladann la. A ki moun w ap renmen? Avè w. Kiyès ou renmen? Avè w, mezanmi. M renmen m ou renmen. Bon, e fransè m ap pale avè w, m pa pale kreyòl, e fransè m pale. Sa w di m la? E fransè m pale tousèl. Wè, wè si se ou k ranje ake moun w la. Espanyòl. Si se ou k ranje ake moun w la. Fè sa w fè avè l la, tande. Lè fini mwen menm m bezwen pou m kòmanse ansanm avè w. Ah, ban m di w yon bagay, ou pa ban m repons. Tou ban m repons la, si w pa ban m avè m bagay. La m gon ti tè lakay la la, m ap travay ladann la. A byen, a di m travay dèyè la. Way, way, way. Tou nèf wi. Tou nèf wi, m achte chemiz la. Chemiz la tou nèf wi. Apèn sot achte chemiz lan la. Talè la nèg la tcheke m pou yo mande m te chemiz lan. Epi vye. Kote m pran la? Vye bòt sa. Bay, chanje sa, men bay ou konnen m pi dope atè a. Ou pral konprann talè. Mezanmi. Talè ou pral konprann. M pa ka konprann bagay sa. Bon pitan wi. Apa w ap rele, apa w ap rele mwen malfektè. Lè w tèlman malfektè, ou vini sou mwen tankou se yon zonbi. Woy, ou wè m tankou yon zonbi pitan wi. Ou deja sanble ak galpòt deja. Bon se ou sèl ki di m bay sa wi pitan, m nan bouk lan la m pa konn jwenn Ou pa kite ti moun nan repo. Ou pa kite moun vwazen anfas la. Ou pa kite y manje. Ou tèlman lougawou, tout jounen yo konn ap kenbe w. Ou tounen la pou vin fè moun kriye ankò. Fwa sa li, fwa sa li fè w tounen kote w soti. Mezanmi, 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 ti nèg la fè kè touye mwen wi. Ti nèg la fè kè touye mwen, tande pawòl ti nèg la. Antouka, mwen m kite la pou ou. M kite la pou ou, sèl sa m di w, m avèti w, tounen kote w soti. Se ou sèl nan bouk la la kòm ti moun k ap leve nan bouk la la k ap respekte w konsa. K ap derespekte w konsa, w ap di mwen malfektè. San m pa konnen m fè w anyen, m pa manje pita ou, m pa fè w mal, pou w ap di mwen malfektè. Enben mezanmi, te m rive may wè moun yo anba non. Te may kontwole kòman moun yo ye anba. Humm! Ti nèg la fè m derespekte w mezanmi, ap derespekte mwen wi. Jezi! Jezi, fwa sa li fini. Men lè m panse m fini ak dosye a, se kounye a m nan pwoblèm. Kounye a, kote santi fò sa a vini la? Èske m pa nan woulo pi rèd? Kòman nou chita tou dezole konsa? Ah, ou konnen, nou la. M fon ti chita la avè nou non. Paske vye kò a ou konnen pitit gason m. Woy! Woy, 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 mezanmi. Ou konnen vye kò a pa bon. Wi, vye kò m yo, nou lakay lòt bò a la pou kontèy. Nou menm nou. Sa fè zen vin fè la. Poukisa nou pa mete tèt an nou ansanm pou nou jere yon ti bagay? Hein? Enben alò la m sot resevwa apèl, yo apèn rele m la yo di m ti fanm nan malad. Mezanmi pitit gason m bagay la fè m mal, li fè m mal mezanmi. Bon sa k ap pase konsa? Bon, men mwen menm pitit gason m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann bagay sa yo. M pa konprann. Konnya la se lavil la m ap antre la. Enben pandan m ap antre lavil la m pase vin di nou sa. M vin di nou na voye je sou pou mwen sou vye tè yo, sou vye zannimo yo ki nan raje an. Na voye je pou mwen. Epi mwen menm menm nan may gade kisa k gen. E lè m vini, m a kontwole kisa m ka fè nan dosye sa. E m a kite tout bagay sou kont Pè Lò. M konnen Pè Lò ka jere sa. M a kite tout bagay sou kont a li. Enben, lè m vini l a ban m rezilta sa k pase. Men, m konnen kou m vini, avèk sekou de Dye, n ap jere tout bagay. N ap jere tout bagay. Fò nou konnen kòman sa fè pase. Fò nou konnen kòman nou fè pran kou sa. Fò nou konnen. Paske moun yo pa t malad, pou tande yo tonbe ton plip, yo mouri konsa, Jezi papa, wi. Mezanmi, se yon move kou, wi. Moun yo soti byen anfòm, byen alèz, san pa gen okenn nan yo ki te gen yon malèz menm. Bon, imajine nou. Sipozon ke ta gen youn ki ta gen yon malèz, men m pa kwè se te ka tou de ki te ka genyen l. Mezanmi, kou a di, kou a di, kou a di, lè m tande nouvèl la, mesye, bagay la fè mal. Bon. Bagay yo anpil pou mwen. Tèt anm cho, tèt anm cho! Ah!